Nasyon se pa sèlman lèzòm politik. M panse se malantandi sa wi ki plis pouse nou tou a rive la. Nasyon se pa sèlman dèzòm politik. Nasyon an se pa lèjan de la klas mwayèn sèlman. Nasyon an se pa sèlman laboujwazi. Nasyon an se pa lèjan ki fon dè aktivite sosyal dan dè zòn defavorize, sa nou rele geto, eksetera. Nasyon an, se pa sa yo sèlman. Okontrè, pour avoir une nation, il faut avoir d'abord la famille. E se chak manm de la famille ou ankò chak gwoup de fanmi k ap vin konstitiye legliz. E konsa, n a kapab vin gen yon gran nasyon. N a kapab vin gen yon gran sosyete. Tout sa yo, se jis pou montre nou kòman li enpòtan e li ijan pou nou fè des cris de plainte. Men, pou rive nan nivo sa a, fòk gen yon révolte de conscience. Lapè Bondye avè w. Amèn. Lapè Bondye avèk nou. Amèn. Pou nou rive nan nivo sa a, fòk gen yon révolte de conscience. E révolte sa a, li pral mete dèyè ipokrizi. Révolte sa a, li pral mete dèyè zigzani. Li pral mete dèyè iresponsabilite. Pou nou sispann di sa va. Poutan pa gen anyen k ap mache. Nou raple nou, dimanch 8 novanm, m te touche kèk ka ke nou ap rankontre, nou rankontre deja nan sosyete nou, nan peyi nou. Nou te pale, men gon kesyon m te poze. Nou te di demen se pral kiyès? Ha, nou te touche anpil bagay. Men nou te di demen se pral kiyès? Je me rappelle 8 novembre. Men ou konnen, aprè 8 novanm, m t ap aprann nan nouvèl, se te à l'Acul du Nord. À l'Acul du Nord, yon pastè te lakay li, e yo te atake l lakay li. Men, jan m t ap tande yon radyo t ap bay nouvèl, erezman, pastè a pa t sèlman gen Bib la ki te rive defann li, ki fè l pa t pèdi lavi l. Kèlke tan pli ta, e pli ta, swa 15 novanm, se te a Lazil, pandan yon legliz ap adore, pandan yon pastè wo lachè ap adore, e pandan yon ti break time, menm jan avèk lè nou gen konpasyon isit a legliz Nazaréen de Lilavois, pandan yon ti tan, yon ti break time, nou kapab sòti pou pataje yon bagay ansanm. Se te menm jan nan ti break sa a, Madanm pastè a te gen manman l ki abite tou prè ki te fè yon stroke. Manman l pa ka vin legliz la, epi nan brek la, li ale wè manman an. Li pote yon ti chokola oubyen yon ti kafe pou li kèlkonk. Lè l te rive lakay la, bandi te asasinen l. Yo te rache l pak an pak. Pandan l sòti legliz, pandan l legliz la, pandan mari l ap adore, e se anmwe pèp legliz lan te ri lè yo te tande aksyon sa a. Se anmwe tout moun te rele. Pas plus tard que hier, petèt 36 è de tan, bon, pa menm 48 è de tan, anviwon 36 è de tan, petèt, nou tande sa k pase nan sektè sante a. E nou tout nou tande. Yon medsen ki sot travay, ki sot fè de nwi pou bay swen, pou bay sante avèk moun. E nou tande kisa k rive. Lè konsyans nou revòlte, nou kite ipokrizi ak iresponsabilite dèyè, n a kapab fè atò yon kri de plent. Lè sa a, n a kapab fè yon kri de plent pou nou kapab jwenn jistis. Zache, yon nonm ki te kòwonpi anpil, li te rankontre Jezi. Nan Lik 19, vèsè 1 a 10, Zache se te un homme de la loi. Petèt, si n ta kapab konpare l avèk jounen jodi a, nou ta kapab di yon direktè de la DGI. Konsyans Zache revòlte. Li mande tèt li, Kisa m te konn ap fè sou pèp la konsa a? Kisa sa ta kapab ranpòte mwen te konn ap fè yo tout mal sa a? E se pa moun non ki te di Zache, Poukisa w te konn ap vòlè kòb la, kòb pèp la konsa? Poukisa w te konn ap tòtire pèp la konsa? Non! Se pa moun ki te di Zache sa. Men pito, se konsyans li ki te revòlte.